Se sitwayen sa a prezidan ameriken an chwazi pou ranplase Kristi Noem. Mesye sa pral 50 mil fwa pi mal, pi danje ke Kristi Noem. Ou wè jan tout moun t ap plenyen de Kristi Noem? Pito nou te gen Kristi Noem olye nou gen sitwayen sa a. E ou pral wè pou ki rezon, ou pral wè pou ki rezon ke Mueller pral 50 mil fwa pi mal ke Kristi Noem. Olye nou gen Mueller, pito nou te kontinye genyen Kristi Noem 50 mil fwa. Pou sa w pral wè la, a kontinyasyon, pou sa w pral tande la de Mueller, de nèg sa. Hearings. You know where to find me. Any place, anytime, cowboy. Sir, this is a time, this is a place. If you want to run your mouth, we can be two consenting adults. We can finish it here. Okay, that's fine. Perfect. You want to do it now? I'd love to do it right now. Well, stand your butt up then. You stand your butt up. Oh, hold on. Big guy. Oh, stop it. Is that your All right. solution every Hold it. No, no, sit down. Oh, you're a clown. Sit down. Look at you. You know, you're a United States Senator. Sa se nan yon seksyon sitwayen an te ye nan kongrè a, kongrè ameriken an wi menn. Kote l reyini avèk sena a wi. Li envite yon senatè, li di senatè a, senatè a ka konn a kilè li ka jwenn li, senatè a konnen kibò l ka jwenn li, nenpòt lè senatè a vle, yo ka rankontre pou l fann dyòl li a kalòt. Se sa l di la wi. L ale pi lwen, li di senatè la, èske l ta renmen fè sa la kounya? Senatè a sitèlman sezi, l reponn misye, l di, enben pa gen pwoblèm. Ou ta renmen fann dyòl mwen, enben n fè sa kounya non. I fè voup li kanpe, i ta pral fann dyòl senatè a. Se frennen yo gentan frennen misye. I ta pral goumen avèk senatè a la piblikman nan sena. Se nèg sa, prezidan ameriken an chwazi pou ranplase Kristi Noem. Ou konn kisa tout peyi a, tout mond lan ap swiv nan moman sa la? Yo pral wè si senatè yo, si congressmen yo pral vote pou misye pase. Donald Trump, prezidan ameriken an, pou m pa site non l, prezidan ameriken an nome misye, men fòk li pase. Fòk li pase devan Sena a. Nya se apre dega sa, ann gade si yo pral vote l. Nominasyon, nominasyon an se youn. Votasyon congressmen yo se yon lòt. Senatè repibliken yo ap vote pou li. Men èske demokrat yo pral vote? E se pa tout. Apre aksyon sa a misye fin poze kote l envite yon congressman pou l fann bouch li, pou l fann dyòl li a kalòt. Menm senatè repibliken yo pa ta dwe vote pou misye si yo respekte tèt yo. Si yo respekte tèt yo, pa ta dwe vote pou misye non plis. Fòk li pase devan yo. Fòk yo ba l limyè vèt pou l kontinye. Hearings. You know where to find me. Any place, anytime, cowboy. Sir, this is a time, this is a place. If you want to run your mouth, we can be two consenting adults. We can finish it here. Okay, that's fine. Perfect. You want to do it now? I'd love to do it right now. Well, stand your butt up then. You stand your butt up. Oh, hold on. Big guy. Oh, stop it. Is that your All right. solution every Hold it. No, no, sit down. Oh, you're a clown. Sit down. Look at you. You know, you're a United States Senator. Ou konnen ki kote ou ka jwenn mwen nan nenpòt lè, nenpòt lè, kèlkeswa kote ou vle a. E sa se moman la, si w vle la, epi pou m fann dyòl ou. Ou ta renmen fè sa la kounye a? Ebyen pa gen pwoblèm non, si w bezwen fann dyòl mwen, fè l kounye a. Li fè voup li kanpe. Li ta pral fann tèt senatè a. Epi jounen jodi a la, yo nome misye, e fòk li pase devan senatè yo, epi pou gon senatè pral vote pou nèg sa, m pa ka ret tann ankò pou m wè si yo pral vote pou misye pase. Si yo pa vote l, pap ka pase. Hearings. You know where to find me. Any place, anytime, cowboy. Sir, this is a time, this is a place. If you want to run your mouth, we can be two consenting adults. We can finish it here. Okay, that's fine. Perfect. You want to do it now? I'd love to do it right now. Well, stand your butt up then. You stand your butt up. Oh, hold on. Big guy. Oh, stop it. Is that your solution, every Hold it. No, no, sit down. Sit down. Look at you. You know, you're a United States Senator. Lè m di nou misye pral 50 000 fwa pi mal, pi danje ke Kristi Noem. Tout plenyen nou t ap plenyen de Kristi Noem nan, pito Kristi Noem te kontinye olye nou gen nèg sa. Ou wè konpòtman sa l genyen nan Sena a? Misye anfas sektè ki pi pwisan an Etazini, les congressmen. Ou wè konpòtman l anfas nèg sa yo, l pa pè yo. Sa pa anyen. Se sa misye di de imigran yo ki grav. Misye di konsa, si yon timoun fèt Etazini, fòk y al verifye pou yo wè si manman timoun sa a, papa l te antre Etazini legal. Tande byen wi. Timoun sa k fèt Etazini an, fòk yo verifye byen èske papa timoun sa avèk manman l te antre Etazini legal. Si yo dekouvri manman timoun sa, papa timoun sa k fèt Etazini an te antre Etazini legal, fòk yo depòte manman a papa tout timoun sa k fèt Etazini ansanm. Misye k te di pawòl sa, li sou entènèt la, nou ka chache l. Ebyen se nèg sa k pral ranplase Kristi Noem, ki t ap deside nan imigrasyon. Se li k pral deside nan imigrasyon kounye a. Ou pa wè pito te gen Kristi Noem? Moun ki pa gen papye Etazini yo, li nan avantaj yo, Kristi Noem. Tout bon, tout pa bon Kristi Noem pa t bon an, moun ki Etazini k pa gen papye, Kristi Noem pi nan avantaj yo ke nèg sa k pral ranplase l la. An Ayiti, nou gen menm sitiyasyon an tou. M p ap pale de koze moun san m pa di yon bagay de koze pa m yo. An Ayiti, nou tout konnen Barbecue, Samuel Canapé-Vert, Dimitri Herard, Muscadin, Guy Philippe, nou konnen nèg sa yo se kriminèl yo ye, yo se bandi. D'une manière ou d'une autre, yo se bandi tou. Men moun k ap dirije nou yo pi bandi pase yo. Si moun k ap dirije nou yo, espesyalman Alexis Didier Fils-Aimé, direktè jeneral lapolis la, DGI, direktè jeneral DGI, direktè jeneral DCPJ, minis jistis la, tout lòt minis yo, tout direktè jeneral. Si tout nèt se bandi, se kriminèl tou, ebyen Barbecue, Dimitri Herard, Samuel Canapé-Vert, Muscadin, Guy Philippe te ka fòme yon ekip, yo pran pouvwa tou pou yo dirije. Yo ta pral retire bandi nan leta yo, yo menm yo ta pral fè kou pa yo a tou kòm bandi, kòm kriminèl. Bandi ap retire bandi. Kounye a, ki nouvèl mwen pote pou ou la ki nan avantaj ou? De sa m ap pale la a. Si Samuel Canapé-Vert, Muscadin, Guy Philippe, Barbecue, Dimitri Herard, yo 5 sa a mete tout pwoblèm pèsonèl yo de kote, yo di yo pral bay Ayiti priyorite, yo pa pral travay pou bòs yo ankò, kounye a se kou pa Ayiti, se kou pa pèp ayisyen an, yo pral fout pran pouvwa. Sa t ap sitèlman nan avantaj nou, nou t ap wè rezilta yo. Rezilta, ki rezilta nou t ap wè? Tout wout nèt ki bloke ann Ayiti t ap debloke menm jou a. Matisan t ap resi debloke. Menm nan dòmi nou pa t ap wè kidnaping ann Ayiti. Tout tèritwa pèdi t ap remèt. E pa sa nou bezwen? E pa sa n ap chache? Tandiske, vòlè malandren kriminèl ki sou pouvwa yo, sou yo! Matisan p ap janm debloke, kidnaping nan p ap janm kanpe ann Ayiti. Ou panse kidnaping nan ap kanpe sou Fils-Aimé? Enben ret tann pou w wè non. E kounye a n pral gen kidnaping Dèlma. Se kounye a wout yo ap kontinye bloke. Se kounye a ap gen tèritwa pèdi. Tandiske si Viv Ansanm pran pouvwa, tout pwoblèm rezoud. Kòm nou pap abòne, m pa gen pwoblèm a sa, men m ap kontinye di verite a, la rete sou rezo sosyo yo. Animal nan mal, li nan mal nèt. Nan ki epòk nou ye la an Ayiti? Nou nan yon epòk kote se bandi, se kriminèl nan denyè nivo k ap dirije. Kounye a pwoblèm mwen gen avè w, se lè ou gen pwoblèm. Ou gen pwoblèm. Nou gen 2 gwoup kriminèl an Ayiti. Ou gen pwoblèm a yon gwoup kriminèl e lòt gwoup kriminèl ki sou pouvwa ou pa gen pwoblèm avè l. Si kriminèl sou pouvwa ka dirije, ka pran pouvwa, kriminèl nan viv ansanm yo ka dirije tou blòd. Jiskilè w ap fout konprann sa? Tout dega Christinòm te konn ap fè nan depatman kote l t ap travay la, pou moun ki pral ranplase l la, Christinòm vin parèt pi bon moun jounen jodi a. Paske Christinòm pa t janm mande pou yo depòte timoun ki fèt Etazini ak tout paran l. Moun ki pral ranplase l la la, se sa l mande. Christinòm pa t janm kanpe nan Sena pou l mande yon senatè goumen piblikman. Moun ki pral ranplase l la fè l. Si se bandi yo k ka debloke Matisan pou nou, se yo k ka kanpe kidnaping nan, se yo k ka renmèt tèritwa yo, se yo k nan avantaj nou pou se yo k dwe dirije an Ayiti. Se sèl Ayisyen ki enbesil ki pou pa konprann sa m ap di la. Si se pou fason m ap pale la ki fè w pa abòne, ebyen w pa bezwen abòne ni w pa bezwen pataje. M pa ba w regle anyen pou mwen. Pèsonn pa konnen m ann Ayiti, m p ap travay pou pèsonn, se pa pèsonn ki voye m. Mwen vin defann peyi m nan. Dayè, gon seri de moun y abòne avè w, ou fè yon videyo, yo pa renmen, yo dezabòne. Y abòne avè w, ou pibliye yon videyo, menm tande yo p ap tande l. M prefere rete san abònman. Ou mèt kite m konsa. Paske verite a fòk gon Ayisyen k dwe di l. Jounalis santi kaka nou gen an Ayiti yo p ap pale jan m ap pale la paske yo tout nèt gen avantaj yo nan Leta. Si Leta pa ka elimine Viv Ansanm, ke nou mete Viv Ansanm sou pouvwa. Espesyalman 5 nèg sa yo m site non yo la. 5 nèg sa yo dwe renonse a bòs yo, anpi bay Ayiti priyorite. Yo konpoze ansanm, yo fout pran pouvwa. Yo pran pouvwa lendi, madi Ayiti ap delivre. Nan ki sans? Ayisyen ap ka sikile ann Ayiti jan l vle. Menm nan dòmi, menm lè w ap fè vye rèv, ou p ap wè kidnaping ann Ayiti. Tout tèritwa ap rekipere. Pa ga fè peye peyaj ankò ann Ayiti si 5 nèg sa yo met tèt yo ansanm yo pran pouvwa. Se sa k nan avantaj nou. Vagabon nan leta yo ap fè kòb sou nou, men Matisan yo pa ka debloke. Yo p ap frennen kidnaping nan, yo p ap janm fè l. Kilès ki pran Mibalè? Lanmò 100 jou a Jeff Golois. Si Lanmò 100 jou a Jeff Golois sou pouvwa, y ap remèt Mibalè. Kilès ki bloke Matisan? Krisla. Krisla kòmanse depi Matisan l tèmine Kafou. Si Krisla sou pouvwa, Matisan kounye a ap tounen yon plas piblik kote Ayisyen an ka al jwe domino. Kilès k ap fè kidnaping sou Dèlma? Barbecue avèk malandren parèj li yo. Si Barbecue sou pouvwa, menm nan dòmi w p ap tande kidnaping ankò Dèlma.